9h47 minit. Mèsi a tout moun ki te ansanm avèk nou depi maten e sila yo ki rejwenn nou sou 98.9 lan ou menm tou ki sou live Facebook lan ansanm avèk nou. Nou di w mèsi paske ou fè chwa de emisyon Eden Matinal pou ke nou kapab fòme w, enfòme w e distrè w at the same time. Mwen menm ansanm avèk Esther Bocard, jan nou te di l lan, maten an la nou pa genyen Jeff te ansanm avèk nou men n ap rapousuiv ak dènyè pati emisyon Eden Matinal lan e pou nou fè sa nou gen yon envite ansanm avèk nou ke Esther Bocard pral prezante nou. Se Jonathan ki nan kay lan, se pa Jonathan Alexandre non, se yon lòt Jonathan ki nan kay lan e Jonathan vini jodi an pou l pale nou de yon trè trè bèl aktivite ki se Jeunesse Jeunes vous êtes forts. Bonjour Jonathan, kòman w ye? Bonjour Esther, bonjour Jean Rinald, bonjour Steve, bonjour chak oditè, oditris emisyon Eden Matinal. Se yon plezi pou nou la. Jan w di an, non m se Jonathan Dorzière. Donk, e. Apa w frennen Dorzière? Ah wi, paske li gen Z I A I R E. Ok, ok. Si w te mande m pou m eple non sa, m pa t ap kapab. M eseye fè tout lèt yo sòti. Ok. Dorzière. Se yon plezi pou ke nou kapab gen w, Jonathan. Ou vin pale nou de yon aktivite ki ap fèt anndan Site Solèy menm. Nou konnen kijan sa ye anndan Site Solèy nan jou ki sot pase yo. Byen avan ke nou ale pi lwen, ban nou ti nouvèl site a. Bon, anfèt, pou le moman la, m wè bagay yo yon ti jan kalm. Yon kalm aparan. Wi, sitou paske ann di ke Site Solèy gen 2 seksyon kominal. E premye seksyon an, se ladan ki souvan gen pwoblèm yo. Donk, men lè gen gwo pwoblèm konsa nan dezyèm seksyon e nan premye an, donk dezyèm nan souvan, kòm ta di sa, li make nan vizaj li. Donk ou toujou wè gen yon pè, e sitou ke moun ki konn sòti nan premye seksyon an, yo konn vin pran refij yo nan dezyèm seksyon. Donk se nan dezyèm nan aktivite a fèt? Wi, dizon n ap fè aktivite a nan dezyèm seksyon. Dezyèm nan lieu de repos a? Dezyèm nan. Dezyèm nan li. Tankou nou te ka di, se kòmsi pa Gozen. Ok. Donk dezyèm nan li ap make avèk dezyèm tou edisyon. Wi, dezyèm edisyon. Se yon festival, se yon festival ou ankò yon kanpay? Wi, ann rele l kanpay de preferans. Ane pase nou te sèlman fè l nan yon sèl aspè, se te pran de menntò ki t ap vin pataje eksperyans yo ansanm avèk jèn nan. Aprè sa, avèk de konferans, men ane a nou vle enplike jèn yo nan diferan aktivite ke nou pral òganize. Tèl ke? Nou genyen omwen 3 aktivite fa ke n ap òganize, yon konkou sou antreprenarya don nou rele l Affermir l'ouvrage de nos mains, yon konkou sou ekriti nou rele l Ma jeunesse en histoire, e yon konkou sou angajman sosyal apati de rezo sosyal yo, don nou rele l le prix de Néhémie. Poukisa prix de Néhémie? Ok, e nou konn Néhémie deja ki te pran anpil, ki te pran pozisyon, ki te pran pozisyon nan kominote l. Donk, anpil fwa ke jèn yo konprann se kite zòn nan, kite espas kote y ap viv lan, yo pa vle angaje yo. Donk, nou vle pou yo pran konsyans, pou yo dakò pou yo swiv modèl Néhémie an. Donk, e sa k fè n vini avèk le prix de Néhémie, yon fason kote jèn nan pral angaje l nan yon lit sosyal. Donk, nan antouraj li gen anpil bagay, gen anpil inegalite sosyal nan zòn kote l ap viv lan, sitou nou konn komin nan deja, pa gen, m pa kwè nou pral fè anpil pale sou sitiyasyon ke jèn nan ap viv lan. Donk, jèn nan pral genyen pou li gade nan antouraj li, gade konpetans li, epi pou l di, ok, mwen ka mennen yon lit, ok, m pral mennen yon lit apati de tèl bagay ke m viv. Swa m pral mennen l pou timoun ki nan lari yo, swa m pral mennen l yon lit kesyon egalite sèks. Donk, sa pral depan de moun nan, li pral fè yon chwa pou l mennen l apati de kanpay la. Trè byen. Ekriti la mentnan? Ma jeunesse en histoire, se jèn nan pral rakonte istwa l, lavi l, atravè ekriti. Kòman n ap fè sa? Sony Lama ap kòmanse ekri yon tèks, epi jèn nan ap fini l. Ok. Nenpòt jèn? Wi, tout, men sèlman gen de kondisyon, fò ou antre 16 e 30 an, sitou se yon atou si ou rete nan komin Site Solèy oubyen ou gen orijin ou nan komin Site Solèy. Ok, ok. E twazyèm kategori a se? Twazyèm kategori a se Affermir l'ouvrage de nos mains. Donk, pifò bagay yo santre nan Labib. Jèn nan pral genyen pou li pran yon fòmasyon. Dabò, tout aktivite ke n eksplike yo, se des séances de formation, menm sou angajman sosyal la, ap gen des séances de formation, e lè jèn nan fin pran fòmasyon, l ap kòmanse pwodui atravè konkou an. Ni pou Ma Jeunesse en Histoire la, l ap genyen tou pou l pran de seri, l ap patisipe nan des ateliers d'écriture, et de lecture. Aprè l pral ekri istwa la. Pou Affermir l'ouvrage de nos mains, l ap swiv yon fòmasyon sou kesyon kijan pou l ekri yon plan dafè. L ap deja gen yon lide, men ki diferan de tout lòt konkou yo. Lòt konkou yo, lòt aktivite yo, se des activités individuelles. Men sa, nou priyorize lide kolektif. Donk se 2 a 5 jèn k ap met ansanm, epi yo travay yon lide dantrepriz, epi ansanm yo patisipe nan fòmasyon yo, lè yo fin patisipe nan fòmasyon yo, epi yo pral ekri, yo pral ekri lide, yo pral mete lide sa sou papye, lè yo fin mete l sou papye, y ap voye l ba nou, epi n ap voye l ba yon jiri, e y ap gen pou prezante l, y ap pase yon antrevi nòmalman, epi moun ki chanpyon, m ta di lide ki plis fizab lan, n ap gen yon leve de fon ke n ap fè, kote l pral kòmanse yon antrepriz apati de 50 mil goud. Donk li parèt pa anpil, men ki konsiderab. Trè byen. Ok, ok. Alò, kiyès ki pòtè vizyon sa? Ok. Se yon magazin ki nan kominote a, nan komin Site Solèy ki rele Voix Intérieure Magazine, VIMAG. Ok. VIMAG se yon magazin ki deja nou sou plizyè, jan m di an, Jeunes vous êtes force se dezyèm edisyon an. Nou gen yon aktivite deja ke nou mete ki rele Elo Kreyòl, Elo Kreyòl, ki se yon konkou elokans an kreyòl ke nou fè chak mwa doktòb. Nou gen yon aktivite deja ke nou mete ki se Vase d'honneur kote nou onore dè pèsonalite anndan sektè evanjelik ki nan kominote kote n ap evolye a, swa jèn ou lidè, kèlkeswa moun ki fè yon enpak nan kominote a, nou onore yo apati de aktivite a. Enteresan. Ann al gade rapidman moun ki ap genyen pou patisipe nan konpetisyon sa yo, ki rive ranpòte lamayòl lan, kisa y ap genyen kòm pri? Ok, pou Affermir l'ouvrage de nos mains, l ap genyen 50 mil goud pou li kòmanse yon biznis. E donk, e ap gen de akonpayman ke moun nan ap gen odela de kòb lan. Petèt kijan e pou yo jere konfli, tout lòt fòmasyon sa yo. E moun ki patisipe nan ekriti lan, l ap gen 30 mil goud. E moun ki patisipe nan konkou angajman sosyal la ki se le prix de Néhémie, l ap gen 50 mil goud si l rive chanpyon. Men kondisyon yo, fò ke jèn nan, si li se yon jèn kretyen. Bon, se sa m ta pral mande, èske se sèlman pou lè kretyen oubyen èske nou fè l ouvè? Nou kòmanse sèlman avèk jèn, deja magazin nan se yon magazin evanjelik, nou fè l avèk jèn kretyen. E jèn nan pral gen, fò l sòti nan yon legliz, li pa oblije batize, men kanmenm fò nou ka gen nimewo pastè l pou nou kontakte pastè a, pou nou si e sèten ke l sòti nan yon legliz. E ankò l ap genyen, si li patisipe nan konkou angajman sosyal la oubyen nan ekriti lan, l ap gen sèlman pou l bay yon frè de 500 goud kòm enskripsyon, e nan angajman, e nan konkou antreprenarya l ap gen pou sèlman bay 1500 goud. Ekip lan ap gen pou bay 1500 goud. Poukisa nou pa elaji kad la? Lè w pale de elaji kad la, sa vle di nou te ka pran jèn ki pa kretyen tou pou patisipe ansanm avèk nou. Anfèt, paske tout jèn ki nan site a, yo pa kretyen. Wi, mwen dakò, men w konnen. E ki gen konesans tou. Byen si. Wi, sa ki rive se ke w konnen komin nan parèt yon ti jan difisil. Donk e nou ap fè l avèk mwayen ke nou gen, konpetans ke nou gen, moun nou konnen deja. Donk, al di ke nou ouvè l avèk tout moun, epi petèt ou pa fin konn moun yo, epi bagay yo vin sòti, swa ke, e donk, pou nou, wè, nou pridan, nou oblije fè l avèk jèn kretyen e nou konnen, nou gen enfòmasyon sou pastè yo, sou nan legliz kote yo sòti an, tou sa, se de moun kote nou ka di omwen nou konn kote, si gon bagay ki rive nou konn kote nou kapab ale pale. Jeunes vous êtes forts dezyèm edisyon ap kòmanse kilè pou l al bout kilè? Ok, n ap kòmanse 12 out ki se jounen entènasyonal de la jenès. N ap fè grand ouverture lan 12 out. Men anfèt nou te sipoze fini 10 septanm. Donk deja nou ta sipoze kòmanse depi 17 jiyè, men w konnen sitiyasyon an, gè ki te genyen nan komin nan. Donk li kal fini, li posib pou l fini 10 septanm, ou ankò li posib pou l fini avèk konkou Elo Kreyòl la. Tou depann de sikonstans. Ke nou fè chak mwa oktòb. Wi, chak oktòb la. Tou depann de sikonstans, e tou depann de evolisyon zòn nan. Wi. Ok. Trè enpòtan. Èske nou genyen dè sponsò ki avèk nou? Nou genyen, men. Apa w frennen sèk. Nou poko fin gen. Apa w frennen sèk sou sponsor yo. Ok, tankou m panse Radio Alelouya ap sipòte nou. Nou gen lòt moun k ap ede nou nan vilgarize aktivite a. Men lè n ap pale de sponsor. Nan sans, an nou di, de manière pécuniaire. Donk nou poko vrèman genyen. Se avèk mwayen pa nou n ap mete pou nou wè kijan nou kapab avanse avèk pwojè. E sa k fè tou, n ap chèche fason tou pou nou fè yon leve de fon apati de yon dokiman, premye revi magazin nan, n ap sòti l e gade nan ki nivo ke nou ka distribiye l nan diferan legliz, yon fason pou n ta fè yon leve de fon pou n ka bay jèn yo prim ke nou mande yo. Men si toutfwa yon sponsor swete akonpanye nou nan aktivite a, donk nou trè ouvè. E kijan yo ka fè sa? L ap gen pou l kontakte nou nan 46 50 54 50. 46 50 54 50, WhatsApp, SMS, apèl, kèlkeswa fason w kontakte nou, w ap jwenn nou. E yon dezyèm nimewo 41 36 74 47. Vwala, se te Jonathan ki te ansanm avèk nou. Mèsi Jonathan, e nou espere ke aktivite sa l ap yon siksè pou ke timoun ou ankò jèn nan Site Solèy yo, yo kapab genyen dekwa pou yo soti tèt yo, paske nou konnen sitiyasyon an li menm li pa fasil anba. Mèsi anpil Jonathan, si w gen yon dènye mo, se kisa? Bon, dènye mo, bon, anfèt, gon bagay m toujou renmen di, kèlkeswa sa lavi prive w jodi a, si w dakò ret fidèl e fè Bondye konfyans, sètènman demen si Dye ve yo gen pou tounen byen prive w. Donk, m ap kite sa avèk tout jèn ki nan kominote Site Solèy, kèlkeswa sa lavi prive w jodi a, si w dakò ret fidèl e fè Bondye konfyans, sètènman yo gen pou tounen byen prive w. Mèsi bokou, pòte nou byen. Mèsi anpil, se te Jonathan Dorzilière ki te ansanm avèk nou. Dorzière. Dorzière, Dorzière ki te ansanm avèk nou jisteman pou ke li kapab pale de. Atansyon avèk tè chenèt. Dorzière.